bliye branche, abone, like, kòmante. Ciao! Se li ki mè, se li ki pè. Mwen poko janm wè kote l pè. Tout rèv li se fè li desann filozofi. Pou lavi li pran lòt anplè. Voye l nan fakilte pou sa l pa janm fatige. Nèg ta pa ide de tout sa li andire, tout sa li pratike. Yeah, menm lè wout la enpratikab, kou swa l pa janm limite. Menm lè dlo ti kal pa ti kal, li te jis vle fon goute. Non li pa janm jwenn le bra, pou li lavi t anpite. Pou l pa t mache ak tèt ba, pou sa l dakò s on but. Ze bouyi fig mi nan lari l ap rele. Bonswa, bonswa tout moun, ou bonjou tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo a. E n ap di, nou wè nou ansanm avèk yon jèn gason, n ap di li bonjou, se kòman w rele, èske ou kapab di pou piblik la kòman w rele? Bonjou bay atis Boyad, bonjou tout tout abone chanèl sa ki se bay atis Boyad k ap fè yon bèl travay nan kominote atistik lan, so non an se Nykenson Laurent e non atis lan se Nay HB. Nay HB oh men èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de mizik sa pistach griye paske nou konnen pistach griye ze bouyi fig mi son reyalite lari an èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de mizik lan kisa ki enspire w fè mizik sa? Bon, m panse nou se ayisyen, nou grandi nan lakou e nou se nèg ki trè kiltirèl osi, ou konprann. Sa vle di ou ka wè mizik lan li tou eksplike tèt li. Pistach griye, ze bouyi, fig mi nan lari l ap rele, se reyalite ti machann yo, se reyalite lari an, se reyalite mizè pèp ayisyen an. Men, kisa sa m swiv nan mizik lan ou di li gen yon sèl pitit fi. Sa vle di, dam sa k ap rele pistach griye, ze bouyi, fig mi an, li gen yon pitit fi. M ta renmen konnen kisa k rive pitit fi sa. Bon, m panse mizik lan se yon trè bèl istwa. Donk, se yon pitit gason, e manmi an se Foufoun, k ap fè tout jan de aktivite sa yo pou li ka kapab sibveni avèk bezwen pitit lan, e alafen, pitit lan pral pèdi lavi l pandan ke l ap, kòmsi li rive nan yon nivo lekòl li pou l ta ka ede manman l, epi li pral pèdi lavi l. Donk, fot sistèm nan, e ke manman an pral pèdi lavi l tou, paske l p ap ka viv san pitit sa. Waw waw son istwa trajik e pwojè sa li sòti deja oubyen li gen poul sòti? Li gen 2 jou depil sòti. M deja wè pwojè sa son siksè l pral ye nan lari a paske se yon reyalite ke wap pale, yon bagay ki trè veridik paske nou wè de nos jours e rapè, trapè yo, yo pa fè mizik vrèman avèk reyalite an. Yo fè yon bann bagay kòmsi depi yo di blow sèlman oubyen yo di yon kout pawòl epi yo santi yo sifi. Byen ke nou wè sa ki bon, yo vrèman pa twò pase kounya, men pa w la, mwen wè yon siksè ladan l e m swete deja ke l fè yon gran siksè. Kisa w espere de mizik sa menm? Bon, m panse jan w di l la, nou espere siksè a, paske avan tou se li n ap chèche. Donk, m panse yon atis pa ka kontinye viv san ke l pa gen yon revni mizik li yo ap ba li, ou konprann. Men m panse n ap travay tou pou n fè siksè a fèt. Kesyon m pral poze w, èske ou viv de mizik oubyen ou gen yon metye? Bon, nou ka di jiskaprezan nou viv de mizik avèk paran nou. Men ou konnen jan peyi an ye a, nou etidye kontablite, nou poko vrèman ka jwenn yon degaje sou li. Nou poko. Lè w di nou viv de mizik, alò m ap poze anpil kesyon wi, lè w di nou viv de mizik, èske se pwodui yo ou vann oubyen se pwogram yo konn rele w al jwe ou fè pri kòrèkteman, èske se yon manadjè ou genyen oubyen yon staff k ap sipòte w? Non, m panse jiska mentnan se nou menm k ap fè kou nou konnen pou nou sòti menm pwòp pwodui pa nou yo. Donk, jan w ap gade an la, sa se pwodiksyon pa nou, se studio pa nou. M panse pwodui yon atis kèlkonk, sa li rantre yon ti mwayen. Sa vle di, nou pa vrèman jwe pwogram, paske jan nèg yo vle fè bagay yo, nou menm nou pa twò ale nan sans sa. Paske nèg yo gen tandans, lè w se underground ou poko yon atis ki fè hit, yo pa vle peye w pou travay ke w fè. Men yo pa konnen nou menm ki sakrifis n ap fè tou pou nou sòti tèt nou. So, nou jwenn ti pwogram, men nou gen yon studio anrejistreman tou, nou degaje nou ase byen. Alò la, m panse se yon bèl mesaj li ye pou pwomotè k ap fè pwogram yo tou. Sispann envite atis yo mezanmi paske yo poko fè hit epi nou pran yo annik pran yo mete sou stage. Atis yo di nou ke yo manje, yo abiye pou yo vini nan pwogram yo. Se sa k fè Nay HBO pa twò jwe pwogram li menm paske li pa renmen sistèm sa. E di nou non, ou marye, lakay ou gen pitit oubyen w ap viv ak paran w? Bon, m ka di m ap viv sèl jiska mentnan, men nou poko marye e nou poko gen pitit osi. Li poko marye, poko gen pitit. Sa vle di se yon selibatè mezanmi, nou ka poze kandida. Non, m pa di m selibatè osi. Men HBO gen moun nan vi l. HBO gen moun nan vi l mezanmi. Pa tande Betou pou nou vin poze kandida paske ap gen goumen nan bagay la. E èske gen yon moun ki te di w ke ou ka fè mizik, poukisa w pa rantre nan sistèm mizik lan, oubyen se ou te santi nesesite a anndan w pou w rantre nan sistèm mizik lan pou fè mizik ou menm? Bon, m grandi nan yon fanmi kòmsi ki bay anpil atis. Mwen se pitit Orlich Laurent, e ki pase de prezantasyon sitou a Leyogàn e a Pòtoprens osi. E mwen gen gran frè m ki se Dany PHBO. Se de modèl ke m te toujou genyen nan mizik. E mwen menm avèk eksperyans ke m fè tou nan lari an, m wè jan moun yo ap viv antanke Ayisyen, antanke jèn, sa touche m e m santi m ka pale pou yo. E se atravè mizik m ka touche plis moun, si m ap pale pou yo. Atravè mizik, wi ou kapab touche moun paske deja Pistach Griye gentan montre nou yon pakèt bagay, Pistach Griye gentan montre nou yon pakèt talan lakay ou. E ki rèv ou, ki kote ou vle rive? Bon, m vle rive o somè paske rèv lan se ede anpil jèn. Mwen menm, m pa t gen chans kòmsi jwenn yon moun ki te ede m. Mwen menm, mwen menm m gen rèv pou m ede anpil jèn. Paske m konnen gen anpil Ayisyen ki gen kapasite pou yo fè gran bagay. Donk yo pa vrèman jwenn sipò frè yo. Mwen menm rèv mwen se rive o somè e fè yon pwodiksyon ki serye pou m pwodui des artistes. Waw se yon gran rèv e imajine w atis la poko pèse le plafon li gentan gen yon gwo rèv men dèfwa nou konn wè lè atis yo anba konsa yo gen rèv sa yo men lè yo fin rive imedyatman lòt atis ki anba yo mande yo pou yo ede yo monte yo tou rale istwa kòman yo te pase mizè avan yo menm yo te rive anlè yo vin menm ideyoloji yo te genyen lè yo potko anlè a, se pa menm ideyoloji sa yo genyen. Èske ou menm ou pa panse konsa tou? M panse sa se egoyis li ye. Paske si m pase mizè, m pa oblije fè yon moun pase mizè tou. M pase mizè, bon, mizè a pa depann de mwen, m leve m jwenn li, ok, m goumen. Men, m panse yon lòt moun pa bezwen goumen menm jan avè m pou l reyisi. Paske kisa? Yon atis ki fin fè yon karyè e ki rive o somè, ki fè yon pwodiksyon, k ap pwodui dè atis. artistes, ou gen posiblite ou menm pou maksimize pwofi w. Paske atis sa w ap pwodui an, w ap pèmèt li viv rèv li, w ap pèmèt li reyalize rèv lan, epi ou menm tou w ap fè kòb antanke pwodisè. Ou konprann sa m di w la? So, m panse nèg yo manke entèlijan lè yo panse jan de bagay sa yo. Bon, wi, se yon reyalite. E si anpil moun t ap panse konsa, m panse ke gen anpil jèn ki anba ki t ap gentan rive pi lwen. E se sa k fè nan nou menm bay atis bourad, nou pran inisyativ pou nou bay tout atis yo bourad san oken kontni. Dayè, e pa gen yon atis ki ka di bay atis bourad konn di l e pou m vin fè yon entèvyou avè w, w ap si, w ap dat. E se sa nou la pou nou fè. E Big Man te pran inisyativ sa, e se yon bèl bèl inisyativ, paske nou wè gen anpil jèn, gen anpil jèn ki gen talan, sitou a Leyogàn, e ki pa ka fè yon entèvyou menm nan radyo, men nou wè Big Man li menm, li pa gen fòs kote, li rive tout kote, ke w te fè it, ke w potko fè it, li rive sou ou, sa se yon bèl inisyativ. Si w ta gen yon mesaj w ap lanse, kisa l t ap ye? Bon, avan tou, kite m voye yon gwo big up pou Biggy, paske se ansyen pwofesè m tou, ou konprann, se yon nèg m te toujou fyè de li e ki te toujou fyè de mwen tou. Donk, m panse lè w aji a kè, e rekonpans la li nan men Bondye, ou konprann. E mesaj m ap lanse, m ap lanse l avèk tout atis, sitou atis ki Leyogàn yo, pou yo pran mouvman bay atis bourad la a kè. Paske mwen menm m ap swiv sa, w ap wè chanèl la li poko nan nivo pou l ta ye an, e chaje atis. Poukisa nou pa abone avèk chanèl la, ò travay la l ap fèt pou nou. Nou konprann? Fòk nèg yo yo menm, yo dakò bay respè ak moun ki chwazi ede yo. Gen yon lòt kesyon pou ou wi. Èske ou fè kolabo deja? Èske ou gen konbyen mizik ou ka di nou ke ou gen? Bon, m panse m gon studio, m pa vrèman ka konte kantite mizik mwen gen. Men, m gen anpil mizik sou chanèl mwen an ki sòti deja. Donk, e Big Man toujou ban mwen entèvyou tou. E pou kolabo, m gen pa mal de kolabo. Nou gen yon, mwen gen yon gwoup, e mwen sanse parene gwoup lan, ki se DP Trap. So, se gwoup studio a, gwoup n ap pwodui. Nou te gen yon bèl kolabo, sa gen anviwon 3 mwa avèk 14 Diche, ki te pa mal ditou an tèm de siksè. Menm la, DP Trap nigga, 14 Diche li ye, you ready NBA? Oh men men mwen. Menm la pran, vini, menm la vini pou wè. Kaptenn anba kabann sa m ye. Ale pale. Kaptenn dèyè pòt sa m ye. Abiye soso devan pòt sa m ye. Menm la pran, vini, menm la vini pou wè. Kaptenn anba kabann sa m ye. Ale pale. Oh ok, sa vle di si ou deja fè yon kolabo ansanm avèk G-Chet, e m konnen G-Chet ap byen pase nan moman an la. Aprè sa, èske gen lòt gran atis ke ou deja kolabore ansanm avè yo oubyen ou gen pwojè pou fè sa? Ya, nou gen pwojè pou nou fè sa, pou nou kolabore avèk anpil gran atis. E deja pwojè yo an kou, ou konprann. Sa vle di nou gen mixtape n ap prepare. Donk, yon mixtape m anonse trè lontan, men m poko vrèman ka sòti l, paske jan m vle li ateri an, fòk li ateri konsa. Men èske ou ka ban nou yon ti detay sou mixtape lan, de kisa ou pral pale oubyen tit lan tou, ou ka ban nou yon ti bagay? Bon, m panse tit mixtape lan l ap sòti anndan yon mizik. E m vle se mizik ki pi rive sou mwen an pou mwen ba li pote non mixtape lan. Men se yon mixtape ki ka gen anviwon 15 a 20 mizik, e pifò mizik yo prèske fin anrejistre, ou konprann. Sa vle di poko gen, malgre se ou k ap fè mizik yo, poko genyen k rive sou ou egzakteman. Sa fè mixtape la poko kapab gen tit. Alò la nou wè li, atis lan tèlman kwè nan tèt li, l ap fè mizik li men poutan yo poko rive sou li. Sa vle di mizik yo bèl e deja mwen menm m ka di Pistach Griye gentan rive sou mwen mwen menm. M pa konnen si Biggy li menm Pistach Griye rive sou li. M gentan santi ke pou lari an Pistach Griye ap fè yon bèl siksè e ke m swete ke yo pataje mizik sa pou tout moun konnen l. Mete l sou chanèl ou voye tout moun al abòne. E nou konnen bay atis bourad li la tou l ap e bakòp mizik lan tou paske se yon bèl mizik m renmen. Bon ou pa ka ban m yon ti akapela Pistach Griye? Pistach griye, zen bouyi fig mi nan lari l ap rele. Ti pen bere, lè lannwit pwente l sosis mayi griye. Yeah, mizik lan li sou chanèl lan HBO a, li sou YouTube, e SoundCloud, li sou Audiomack. M panse depi nou chèche nan HBO sou rezo a, e n ap jwenn mizik lan, n ap enjoy li, n ap abone avèk chanèl la tou pou n ede travay la kontinye. Èske w kapab di nou konbyen videyo ou sòti deja? Bon, an solo mwen gen yon sèl videyo, e ki se mizik Tande m Tande, m te reyalize videyo sa an janvye. Tande m tande tout jèn peyi m lage nan gang. Tande m tande pou byen pase fòk ou gen gun. Tande m tande fanatik yo t ap ret tann trak sa. Tande m tande tout fanm nan vil lan ap fè chacha. Tande m tande tout jèn peyi m lage nan gang. Tande m tande pou byen pase fòk ou gen gun. Nèg yo pale tout koze, yeah. Pafwa menm yo trè oze, yeah. Avèk DP Trap, nou gen apeprè, ban m wè menm la pran, nou gen yon cypher, nou gen Noël sans espoir, nou gen 3 videyo avèk DP Trap. E pou Pistach Griye ou pa panse fè videyo l? Wi, se pwojè sa mwen gen an kou la, se reyalize videyo mizik sa, epi n ap tann. Wè, e apa de sa, pou mixtape la, l ap gen konbyen videyo? Bon, m panse se tout travay sa yo nou gen pou nou fè davans, avan menm ke mwen anonse mixtape lan. Paske m vle asire m ke li gen plizyè videyo sou li. Paske de nos jours, e moun yo mande imaj, moun yo mande anpil imaj. Ou konprann? So, m panse n ap gen plizyè videyo sou mixtape lan, men se sa k ap fè nou yon ti jan pran tan. Ok, èske ou ka di pou nou stil mizik yo? Èske se rap sèlman ou renmen? Èske se trap? Èske ou deside rete ladan sa yo sèlman? Oubyen w ap chanje ritm? Bon, m panse, avan tou n ap fè mizik, nou pa limite tèt nou nan okenn tandans. Sa vle di, nou jis ap fè mizik, m panse nenpòt tandans lan, il suffit ke nou jwenn vibe pou li, nou jwenn mwayen pou nou fè l, n ap fè l. Ou konprann? Deja nou pa limite tèt nou. Sa vle di nenpòt stil mizik yo vin la, afro, konpa, nenpòt mizik yo vini la, w ap frape l. Egzakteman, se mizik m ap fè. Se sa, kòman, N? NHBO. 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 Èske w pa kapab di pou nou kòman antouraj ou wè w nan mizik lan? Èske w gentan gen yon piblik deja? Paske w konnen sa konte anpil. Ou gentan gen yon team oubyen? Bon, m panse team nan se 2 team, se DP Trap, se HBO. E pou kesyon antouraj, bon, m panse moun ki pi enpòtan yo, yo aksepte mouvman an. Yo aksepte mouvman an. E fyète m se lè m pase kay manman m nan, m tande l ap chante mizik mwen, tout timoun yo ap chante mizik mwen. E lè m pran lari an tou, tout moun ki wè m, swa yo di menm apre oubyen Pistach Griye, kòmsi sa jis rann mwen fyè. Donk, pou piblik lan, n ap chache l jiskaprezan. Paske ou konnen pa vrèman gen yon atis ki gen yon piblik ki pwòp a li menm. Paske sitou lè w underground, ou konprann, se travay yo k ap konfime w nan je moun yo epi jiskaske yo aksepte w. E si yo ta vle kontakte Nay, kòman y ap jwenn li? Bon, m panse nou sou tout rezo yo, nou sou Facebook, non nou se Nay HBO oubyen Naykenson Laurent. E Instagram osi se Nay HBO e nou gen WhatsApp nou, nou ka kite nimewo a ki se 49 20 14 50. Donk m panse pa tout mwayen sa yo nou ka jwenn Nay HBO. Èske w ka di pou moun ki ap gade w yo kisa HBO a vle di? Paske m tande w site non frè w Dany P HBO, studio HBO, e ou menm ankò HBO, Nay HBO, sa HBO a vle di? Donk HBO a se Hommes Brillants Organisés. M ka di se yon òganizasyon ke antanke jèn nou te mete ansanm pou nou fè e nou te pran anpil nèg ki briyan nou mete ladan l. Donk m panse se tout N ap fè art, se tout sa yon nèg ka fè, nou regwoupe nou pou fè pati de HBO. Èske HBO a gentan fè siksè alò òganizasyon sa ou di a, òm briyan sa yo, kote yo, èske yo toujou avè w, èske nou gentan fè yon siksè? Donk a Leyogàn wi, a Leyogàn wi, paske nan vil lan sitou depi w di HBO tout moun wè de kisa w ap pale, yo konprann. Men n ap chache toujou. Men tout nèg yo la, nou p ap divize. Malgre chak nèg ap regle afè pa yo nan branch pa yo, men nou toujou gen fòs lan ki se inyon an. Nay HBO, se te yon plezi pou nou te ansanm avè w. Alò, ou gen devan w Betou Love. Se te yon plezi pou m te rankontre w. Se te yon plezi pou bay atis Bourad te nan kay la. Kote n ap gade studio Nay HBO, yon atis ki deja bezwen studio pou l vin travay, k ap gade videyo sa, ou kapab kontakte Nay HBO, li bay nimewo l deja. Se te yon plezi pou nou te genyen w, pou nou te pale avè w e jodi an, pou nou te kapab konnen pwojè w yo e pou piblik, nou ta fè piblik la konnen pwojè w. E nou deja swete w siksè. E si w ta gen yon dènye mo w ap di, se kisa l t ap ye? M panse plezi lan li pataje. Beto Love, yon bèl moun. M konnen mwen bèl atis pou wè tan mache a moun nèt dèyè l. So, se yon plezi pou mwen tou pou m pase devan kamera bay atis Bourad. E plezi lan l ap toujou, l ap toujou la pou nou reponn avèk bay atis Bourad nenpòt lè a. So, m panse pou, p ap vrèman gen yon dènye mo non, men pou n konkli n ap di, m swete tout jèn k ap fè mizik yo kouraj epi m swete nèg yo pran sa a kè tou, pran lekòl yo o serye paske pa gen anyen nou ka fè, nou pa ka reyalize anyen san ke nou pa ale lekòl. M panse, m ap di nèg yo plis panse a kenbe liv ke zam. Ke zam paske peyi an se pou nou li ye, se nou menm ki jèn k ap rete ladan l, donk se nou ki pou kòmanse chanje mantalite nou dabò epi pou nou ka chanje peyi an. Mèsi tout moun e pa bliye abòne avèk chanèl lan, ale sou Instagram se by Atis Bourad, ale sou Facebook se by Atis Bourad, sou YouTube se by Atis Bourad e se bourad n ap bay atis yo, se ou menm tou ki pou ankouraje nou avèk abòne chak fwa ou abòne e chak fwa ou like yon videyo ou kòmante anba videyo a, sa fè bay Atis Bourad plezi e li konnen ke travay l ap fè a ke ou renmen l. Pataje l, fè yon zanmi w al abòne, fè yon fanmi w al abòne. Mèsi tout moun, nou swete rewè yon lòt lè. HBO, pa konn fè zen non mwen. Ann ale, visaj griye. Zèl bourik vini nan lari l ap mande. Ti bebe, lè lannuit mwen jwenn sosis m ap priye. Visaj griye, zèl bourik vini nan lari l ap mande. Ti bebe, lè lannuit mwen jwenn sosis mayi griye.